sa. Sa w te jwenn nan m ap jwenn li tou. Enben ok, al byen viv tande. Al byen viv, m pa nan syèk ou ankò tande. Sa w gen la? M pa nan, oh, madan bandi ou ye kounye a wi. Ah bon, anben. Kòman madan bandi a? Pitit yon ti lagè m ap fin fè wi. Pa manyen m. Lajan kay la rive sou mwen wi. Sa fè sou sa. Dat sa, kisa w te konn fè pou te peye kay la? Konseye w ye? Ok, e sa w la? E sa w la k ap plede ranmase a? Pandan se tan ou di m se Tracy ki trèt la, ou al ranmase a Martine. Martine! Wè la fize m bal fize. Se konplo w t ap fè Martine. Se ou menm ki te aliye m a sè kòd a di m. Misye agredan, konn misye Jimmy. Bon sa sa n fè a misye? Desann zam. Jimmy! Kòm ou trèt Masya, ou trèt mwen tou. Kòman w ap sikile nan zòn nan konsa? Zòn sa. Kòman w fucking sikile nan zòn mwen konsa? Pou ou li oubyen pou mwen? Pou ou? Kote w te jwenn li? Depi kilè w t ap batay? Black Satan ban m di w yon grenn bagay. Pou valè mizè m konnen m pase pou ou. Pou sa m konnen m fè pou ou menm ansanm avèk Masya. Lè w wè batay la mare, lè w wè sa kòmanse pran dan, lè w wè batay la rèd, ou pete kouri, pa vre? Ou kouri! M te kwè nan ou, m pa t kwè nan ou kòm yon lach. Poukisa w fè sa, Black Satan? Ban m ba w 3 atik. 1, Lè Tracy te pete moun dò la, se mwen ki te vin avè l. 2. Manti. Ou pa pran peyi manti Martine sou timoun yo. Di m konsa se Tracy ki fè ale a Masya. Martine ou gen kè pou tiye mwen. Ou t ap gen kè pou tiye mwen Martine. Wè la m ap touye w! Tou touye w! Lè Ajivit te debake pou l te fizye nou tout, se mwen menm ki te kanpe anfas Ajivit, m te simen bal nan mouda l. E 3, ou trèt Masya. Ou trèt mwen. Jimmy M trèt Masya, m trèt ou. Nou pa alye. Nou te alye, nou pa alye. M deside fè batay mwen pou kò m. E sè si w konnen m, ou konn kiyès ki Black Satan gadon pousyè a. N abitye viv deja. Kòm e mwen ki t ap fè batay mwen, ou te. Chen konn abitye bwè ze, e ze l bwè. Ou te trayi Ajivit ki te met, ki te fò anfas mwen. Ou poko ka mouri toujou. Ou te vin avè m. Kounye a w trèt mwen. Antre mwen menm ansanm avè w, kiyès ki trèt lòt? Kiyès ki trayi lòt? Konbyen fwa m al goumen la? M al batay. M tiye Ajivit m pa wè w. M al goumen pou kont mwen m fout touye Ajivit m pa wè w. Lè yo te pete mouda w la, ou te gen konesans? Yo fout on sèl kout kouto, rete m rete mò atè. Se te dwa w. Paske m se patizan w. M se nèg k ap travay nan menm liy ansanm avè w. Si tout fwa m viktim, se ou k pou sipòte m. Kiyès ki te kanpe? Se te menm jan an pou ou. Si se ou menm ki te pran kou avan m, se mwen menm ki t ap kenbe w. Se mwen menm ki t ap sipòte w. Ou pa gen dwa pou repwoche m de sa. Si tout fwa sa yo te fè w mal, m ap peye w pou sa. Kounye a w gen alye? Wi, m gen alye. Ki brake zam sou mwen, Black Satan gade w pousyè. Ki brake zam sou mwen? Yo te sipoze fout ou bal nan mouda w. Wap kipe visye. Ou konn lajan twòp. Misye sa rele Jezi ou te ka pran ladann. Ou manke touye m wi baz. Misye vole tankou Sipèmann li vole tankou baryè li gade m nan tèt li kou li touye m. Ey rete. Sa e la Quincy? Quincy. Quincy. Kote l te ye? Quincy. Rele. Ebyen Quincy nan vole lougawou. Kote l te ye? Woy. A pa gen nan medam yo k lougawou la. Sa l gen? Talè, talè, talè. Sa k pase l la? Tracy. Sa k sou li la e pa san? Se pa sa k enpòtan menm. Men tout kò l chire wi men. Ebyen kòman l fè tonbe la? E kote l te ye? Kote m kapab? Ale pou mete l sou chèz la. Mete l sou chèz la. Piti menm ou ta vin pote l. Piti pa ka pot pwen. Ey, w ap kase. Quincy. Figi sa e tankou gason. Quincy. Tout kò l se san. Men pa sa, kote mesye k te la yo? Atake! Mister Jean! Quincy. Pran ti dlo Nika, al dèyè ti dlo l pase nan figi l Nika. Nika al pran ti dlo. Al dèyè ti dlo l pase nan figi l. Ou wè Quincy vin la tou mouri menm w ap rele w ap rele rad Sa m fè Quincy la? Sa m fè? Al dèyè ti dlo l pase nan figi l. Rad m ap mete. E fòk mande sa n fè Quincy. Quincy te la? Quincy. Kòman Quincy pa t la? Kote dlo a yo flank di nou al dèyè gad ou se yon tintin mesye. Quincy. Sa k gen, sa k gen? Dat y ap rele w la. Quincy la. Ki bal te ye? Kiyès ap mande kote l te ye a? Tonbe, nan tonbe l gade l wè l tonbe la pip. Tankou moun ki sot vole lougarou. Kòman, kòman, kòman tonbe a? Non, wè menm tankou moun ki sot vole lougarou. Nou pa konnen si. Tifi a anvi toujou al ti dlo pou n konn kisa l genyen non. Ban m kenbe pou ou, li ka al dlo a. Ou cho. Paske zòn sa e pou mwen l ye. W ap sikile ou te sipoze di m w ap vin la. Ki brake zam sou mwen, mwen menm? Mwen m di w yo te sipoze fout ou bal nan mouda w. Epi se paske nou menm tou, nou pap travay. Misye te sipoze pran bal la deja. Lè m te mande w sa pou te fè bòs la, sa w te di? Depi nou wè li te sipoze fizye l. Ou te di bay bal? E kote pou w ansanm avèk ti sanzave parèy ou e kantal ou kantal sèlman. Blòk mwen pou mwen, zòn mwen pou mwen, w ap antre ladan l, ou pa fout rele m. Kounye a w gen blòk? Wi. M chaje blòk, tout kote la e pou mwen. Ou gen zòn? E mwen k ap dirije yo. Ou gen zòn? Pou valè goumen m t ap goumen la, ou pa wè valè zòn m pran nan men Ajivit? E non sèlman sa, m fout pran kay, m al nan otèl la, m met ti kaka savon prèske ti vòlè, e ti vòlè k ap mache e vòlè afè moun yo, m met pi fò deyò, e m tiye ladan yo. Pase leve kanpe. E ou konnen, e bèl moun k ap touye l bò isi a. Pou sa m gen nan tèt tifi an la? Non, sa bay, sa bay, kòman w fè la? Kote dlo a? M konnen nou tout rayi Quincy nan kay la. Nou tout rayi l, nou ka bat li. Sa m di la? Li te la, e pa kounye a non li tonbe la, men li te la. Gen moun ki te konn kote l te fèt, gen moun ki leve l pati, gen moun ki te wè Quincy la. Depi maten w leve la, èske w wè Quincy? Aprè w pa mande kòman l fè tonbe la. Li manke touye m wi. Tande, èske sa Quincy ye? Quincy, Quincy e Bondye? Bon mwen dyab sa yo bay Quincy a m pa konn ki dyab yo ba li sa son vrè lougawou li ye. E ou menm yo ye. Vin ak ti dlo a, vin ak ti dlo a pase nan figi l. Quincy pa ka vole konsa. Quincy, Quincy. Li fè wi li fè. Quincy. Ey, sa w gen? Quincy kote w te ye? Martine! Sa Martine genyen? Martine mouri? Martine fout mouri dèyè m. Fèmen tou pou l pale nou menm! Sa Martine genyen Quincy? Sa gen la? Sa gen la? Martine mouri. Ou konnen li pi bon zanmi. Pa lè pou l pale nou mezanmi oh oh! E li pi bon zanmi Martine mouri. Oh piti fèmen bouch ou pa mande w lapawòl. Vire, vire kote yo pou wè si w pa wè Martine la doke. Fèmen dan w, fèmen dan w kite l pale. Sa w genyen Quincy? Kote w te ye? Ki kote w te ye? Men tout kò l dechire wi. Martine! Yo ti wè Martine. Martine! Wè. Sa m konnen Sa Martine genyen Quincy? Non sèlman sa m fout touye Ajivit. Mete tout nan kouri la. Men ou menm kote m wè w? M pa fout wè w. Ou vle pou touye m tou? M pa wè w. Paske w pa wè m ki fè w pa touye m. Enben Ajivit e Jimiki. M ta di w gen blòk, ou gen zòn. Apati de jodi a, koupe sa nan dyòl ou sèk! Sa k pase? Afè blòk ou gen an, zòn ou gen an, fè m pa tande mo sa nan dyòl ou ankò menm! Sa k fucking pase? Sa k pase w? Pa bouje non! Sa k pase w? Pa bouje non! Sa k gen? E wè nenpòt kaka l fè la fizye l! Sa k pase w? Apa w di fizye? W ap pran blòk mwen? Bon tande. Fizye yo di wi. Quincy, kisa w ap mande pou Martine nan? E pa ansanm avè w l te ye? Ou pa t avè l? Kijan kò w fè plen san konsa? Martine, m gen lè m te mande w lajan m t al pot ba Martine ki te di m li lopital. Kounye a la. Martine lopital? Kòman Martine lopital la? Li te mande m pwazon Martine. Mande m pral pot kò m ale bay Martine, Martine kenbe m. Li bat mwen. Li peze m. Men zen an. Bon Martine te malad. Kisa m te di w pou Martine? E pa sèl di. Kisa m te di w pou li? Martine te di m li lopital. Ou konnen e nan baz la li avè nou m pa t vle l mouri. Ban m di w yon bagay Shayla. Ou pa konnen lè w annafè a bandi, e nan kouri ou ye, nenpòt sa bandi a fè w ap oblije nan mawon ansanm avè l. Kounya la ou aksepte pou w pa manje pwa pwa? Enben oke. Charlie, Bondye ban m ti devan sa la pitit mwen. E li tout afè m wi. Kot ti devan an? Ah! W ap konnen. Ou menm sa k pou te pran w lage w te bay. Nou pa janm vle Ayisyen parèy nou byen nou menm. Enben pitit, ti po devan pou ou, mache bay li. Wa mete l sou tèt ou rele men pou vann, men pou vann. Ah! E konsa yo ye yo menm? Pa manyen m. M konnen m te mande w kòb pou m te pral pote bay Martine lopital la. M al m pran kòb mwen m t ap sere la pou m pote bay Martine. Paske l di m li lopital epoutan Martine se pa vre non. Martine se a Martial fè ale. Ou wè sa k rive pou jounen jodi a? A Marcia? Ou wè sa k pase la? Marcia di m konsa se ou menm ki fè ale avèk Marcia. Sa pa etone m. Entisyon m pa t janm ban m manti vre. Martine menm tire sou mwen. Martine Martine tire sou ou? Martine t ap touye m wi. Ou sonje. Se tire l tire sou mwen m pa pran non Jezi. Ou sonje lè m te sot nan misyon an. Martine mete koup konsa. Enben se Martine mete koup. L al pran blòk pou l touye pou l lage sou tèt mwen. Hey Tracy, Tracy, sa ou konnen l pa etone m, konn pou rezon l pa etone m, ou sonje lè lè Nika t ap goumen a Martine la, lè m di w nan kamera m wè videyo Martine bay Queen Tracy yon byè, e sonje l sonje l a Jibit, a Jibit tou pran nan pwazon an, menm Quincy te di m se manti m ap fè sou Martine. Ou pap janm ka konprann, ou pap janm, nou pap janm ka konprann Quincy non. Kòman fè pou l zanmi avèk yon moun, ke l fè moun nan konfyans, kèlkeswa sa moun nan di l ap toujou kwè. Tracy, li fucking twò nayif baz. Li te dat mwen yo di l yon bagay li te sipoze chèche konnen anvan. Epi w fè? Kite m bif a bòs la. Kite m bif a Jimiki. Desann tete nou an. Pandan nou la, bif a kiyès? Sa pap fèt. E pou sa n la wi, pou n pwoteje bòs la wi. Ah. Men, antre l! Kite jistis pou wè. Antre l! Ban m di w yon bagay Black Satan. Kap gaye sèvèl ou la. Si w sòti pou ban m pwoblèm nan blòk mwen, e si w sòti baz pou entèwonp mwen, pou met pikan sou chemen m, mwen menm m konn sa m ap fè pou ou. Ou deja gen pwoblèm. E sòsi ou fèk kare gen pwoblèm. M tounen an kraze fè. Wè tonnè boule m. Ke m mande Bondye m mouri baz. Wè m ap fann mouda w anba bal. Wè depi w konnen w pral kanpe nan wout pa m nan. Non baz. Paske nou son sèl. Alè Mika. Ou wè li menm? Ou pa tap janm fè l pou nou tout. On sèl moun ou te fè plis konfyans nan baz la se li Martine. E se si wè, ou konn pou ki rezon m pat janm pale bay videyo a devan w lan? Paske m konn imedyatman m te di sa, ou t ap eseye kache, kache Martine. E li ki te met pwazon an wi baz. Nou gen videyo a menm. Yes, m wè videyo a. Ki kaka lap esplike la? Yeah, m wè lè Martine ap mete. Ki jan de ki jan de bagay kap di la? Pandansetan, lè l te di sa devan nou tout la, lè nou te bò pisin nan, ki reyaksyon nou? M ap di sa, sa k pi fè m mal la, fi a fin al touye Martine wi. Quincy, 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 Quincy menm fè afè pa l ansanm avèk dam nan baz. Martine. Martine e pa vre m di li nan videyo a, ou wè sa m di w. Bon e kwè e de bès, e kwè e de bès ki bay Adjibit pwazon. Kounya nou di, bon sa lap di konsa. Bla bla bla. E si w panse w pral fè sa, m ap fout ou anpil bal nan mouda w. M ap fout ou bal tout nan dan w. E m ap fè w vomi grenn katouch nan mouda w. Sonje m pale w bòs mwen. Retire bay blòk sa nan djòl ou. Ou tande. E ou tande sa m di an. Ok. E ou wè devan ou menm, pou ti malpwòpte tankou w, m p ap janm bese. E m ap toujou yon gran sòlda baz. Mare chen, mare chen w yo. Sonje kiyès m te ye. Chen chyen nou yo, mare yo. Sonje kiyès m te ye. M te nan do a JV. Jimmy E mwen m ap toujou rete Jimmy ki. Ou tande sa m di w la? M ap toujou rete Jimmy ki. Nou tout ki la, nou konn avèk kiyès n ap sèvi. Nou konn se Martine. Kiyès k al chache m Jezi, kiyès ki mete m la? Talè Quincy. Nou konn se Martine ki anpwazonnen a Jivit. Kounye a nou tout ki la n ap aprann pran men nou. Queen ann al, vin al repoze w, vin al benyen kò a cheri. Pi mal l ap plede ankò wi. Martine pa fè sa, Martine pa peze kou tou. Bon ti men m ap swiv yo, bon ti men m li. Bon ti men, poukisa m ba w ti men? E pa baryè ankò wi. E pa dat, e pa dat non, on bal flote, mwen ap pran pòz ou fò ta di, fò ta di ou te tou mouri men, sa k pase w? E pa baryè ankò ou menm. Leve m bal bò Quincy a. W al bò Quincy, sa w al fè bò Quincy? Ki sa w genyen, sa w genyen m al bò Quincy a, w al bò Quincy a. E non mezanmi, bon, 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 fout kè, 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 kè satan. Fout leve m. Kote ou pa devan baryè a yo mete w menm? L ap di m al devan baryè. Èske pa devan baryè a yo mete w? Moun mouri, moun fout mouri konn al devan baryè. Moun malad konn fout al devan baryè. Ou mouri Ki kaka n ap di m la kounye a? Nou fout mechan twòp. Se a di ki te la nou pa t ap fout maltrete konsa non. M ap fout touye tèt mwen mwen menm. Tonnè boule m m ap fout touye tèt mwen. M te sipoze wè w, m te sipoze wè w. M fout la m malad menm. M fout la m malad menm tout ponyèt mwen tout kase. Kounye a n ap voye m devan baryè ankò. Fout ban m yon ti men m leve m al pran konn a. Eben, m ale wi, sa m jwenn m a pote pou ou. Enben ok. Pote bon komisyon sèlman. A. Ou wè je bouzen an. Si l jwenn pou l bay moun pou lajan, l ap bay li wi. Pou m pa gon tan repo, pou m pa fout gon, menm pran bal olye pou nou ta pran m mete m sou kabann ap byen swen m, ban m ti manje m, ban m ti bouyon m pou m refè. Epi se devan baryè n ap di m ale, gad yon bann, gad yon bann bann kè fè mesye, yon bann fout kè lanfè. Ou pran pòz ou pi mal pase tout moun menn. Ey! Bon, ou menm, mistè zo, vini, vini, vini m pale w. Vini m di w pawòl nan zòrèy. Ki pawòl gen pou di m nan zòrèy? Yo pa manyen m patnè menn. Yo, Adoken. E, ou pa t wè, ou pa t wè lòt bagay nan kamera, e sèl, e sèl bagay Martine nan ou te wè nan kamera? Mistè Zo. Mistè Zo, bat pou, bat, bon, kòm yo kòmanse devwale tout bagay ki nan kamera a, bat pou yo pa devwale w anndan kamera sa a la tou wi. E la pòz sou moun, e la pòz sou moun sa, e la pòz sou moun sa ki fè, ki fè yo manke, yo manke fann tèt ou a menn. Enben, tout bagay nan kamera a wi. Talè n a di epi di pale, epi di di bagay, epi di di sesi. Kisa k nan kamera? M di w, enben, veye tout bagay nan kamera a, m di w frè m. Veye tout bagay, si e mwen menm m fè w moute nan kamera a. Sa k gen la? Si m te ka delete, siprime yo, m fout siprime tout bagay. Pa bon. Sa vle di nou p ap sispann? M gade si m wè Carlos la ankò. Carlos! Carlos! Carlos la pa la. Sa m fè la? M al lakay mwen. Ou sonje m te bat ou deja? Ou bat mwen, m abitye fout ou zoklo nan tèt, tankou timoun. Ou konn sa k genyen? Epi met zam atè, met zam atè m pete mouda w. M p ap djèl avè w la. Ou mèt ale. Ou mèt ale. Pa gen pwoblèm. M fèk kare, m fèk kare foure moun nan blòk ou. E ou k fè misye ap di nou chen an, chen an t ap pipi nan je l la. Ban m di nou yon bagay. M pa chwazi djèl ansanm avèk misye la gen plizyè rezon. Mwen menm, an favè ke pou sa m konnen m fè pou misye ansanm avèk Masya, si misye ka kanpe anfas mwen konsa, se ke li vle yon bagay. E nenpòt lè nou kwaze ansanm avè misye, tiye l. Bon, te tiye l la pou m te fè tèt. Ann fucking ann ale! Nou pa nan moman pou n ap pale pil tenten, fè pil diskisyon. La sèl choz, yon sèl bagay nou bezwen fè, se jwenn kontwòl Martine, pou nou elimine Martine. Pase voksal sa m p ap pran l nan baz la. Manzè gen le culot pou l fè alye avèk Marcia. Epi nou chita la n ap radote, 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 maten, midi e swa. Men nou pa t konn sa non Tracy. Nou pa t konn sa. Si Quincy pa t vin la li te di nou bagay sa, kijan n t ap fè konnen istwa sa? Sòlda k te vin la, nou te konn kijan l te fè rive la, nou te konn kiyès ki te elimine l. M pa konnen, P-Di ki pou ta di nou. Nou gason, e nou pale pi mal pase fanm nan yon baz. Pase P-Di te devan baryè a epi P-Di te. Ou pa toujou wè e menm moun Martine yo, e pa kounye a ou devwale Martine ki fout bonm bal devan baryè a la e moun Martine. Ou pa gentan wè sa egare. Nèg sòt. Vye trèt. Ou pa fout di w e Martine ki vin met bal la. Sa k ap pran nou la? Bon sa, Tracy sa w konnen pou fè mwen la? Pou sa k sot mete m la e la Sa misye ap di la Jimmy pa mouri deja w depale. Sa w gen? On nèg, on nèg ki sot touye m devan la wi. Kòman sot touye w la? Kòman sa? Nan ki kote? Touye m. Ap di la. Sa k pase? Manzè pa gen fanm sou li. Li pa konn wè m a valiz nan do m? Kot telefòn ou? Menm telefòn mwen l pran, li nan valiz la. Gade kaka ki chèf sa ap di moun la? Talè. Yon nèg dwòl, m pa fin gade l byen paske l pwente sou mwen e fas mwen l te fè m met nan. Kisa m kite nan men l? Menm konsa. Shit! Piga e vye valkande sa non men. Black Satan, tann mwen la. Shit, misye ap gentan ale. Tande, ban m di w yon bagay. Wè tenten men. Wè se Black Satan. Talè a, misye prale a, li di li apèn, li fèk kòmanse fouye moun nan blòk mwen. Sa vle di chak jou w ap fonksyone ansanm avè m, ou fout kite Black Satan fouye w men. Se pa fòt mwen, e pran tan m pran tan sou li. Ou pa t ka di l ou rekonèt mwen? Mete m nan yon ti chanm mwen menm avè demwazèl sa, nou pa kapab, si ta vin gen gè la pou nou pou nou pa viktim ankò, mete nou yon ti kote. Mete w ki bò? Nou de a, paske nou pa bon. Ann ale, m pral mete w nan chanm ou an. Ann ale. Tracy, Tracy, Tracy. Ann ale nan chanm ou an! Kite l non baz, kite l non Tracy. W ap leve. Se pa nan chanm li an m pral mete l, m pral mete l devan baryè a. Talè, talè. Tracy, nou gon ti esplikasyon tou piti pou n ban m la. Baryè a fèmen, pa vre? Kiyès ki pral ouvè baryè a? Pèsòn moun. Kijan Quincy fè rive la? Ti bebe, ou pa travèse lari pou kò w? Ou te konn ti zone ou deja, pa vre? Egzakteman. Li te anndan kounye a l ap deyò. Paske chèf bagay la, chèf dizon an, li pa anndan e deyò l ye. Moun pa bezwen konn sa n ap pale. Ebyen oke, fon ti ret tann mwen la, m pral gade yon bagay anlè a. Se ou? Non. Mesye mwen sa m ta di mesye m ta di lanmèd pou tout dyab ki nan lakou a. Pase kijan m fè pran bal la mwen menm. Pou m te fè kisa? Li t ap tou touye m, paske e pou ou l mande m an premye. M wè vòlè a valiz la nan do l vre wi men. Shit, sa pa monte nan lespri m pou m mande Black Satan kòman l fè ansanm avè ti valiz sa a. E ti valiz fanm wi l ye. Sa vle di, nou fin pete bouda a Jivit, nou gon Black Satan kounya k ap bay pwoblèm? Ban m di w, èske yo te gentan fè foto a? Kòm Tracy di l pral gade yon bagay anndan, e gen de bagay tou Tracy ap kache nou. Ann swiv Tracy pou n wè sa l pral fè. Kòman posib li a? Si nou vle, mwen menm la. Pa yon bon ide menm. Kote m kote m pale? Kote m? Ou pa kapab nan ret la. Pral fò m gade tou a ok. Mesye o, e mizè m ap pase. Mizè wi dòktè mouri. Kote lò ranse rete. Lidia pran m ale non Lidia. Fèm pran m ale non. Kache bon. Yo mechan, kè yo di. Kè yo di konsa. Kounya lal pran pòz li, li malad men kounya lap kouri. Plen grennen vin nal mouri. El byen mouri paske l te di lap fizyem. Epi tou m tande gon lòt moun ki mouri la toujou. Bon kiyès li do ye? Hey m pa ka konprann bagay sa. Yo tout leve yo kite m la. Kounya m pral swiv yo pou m konn sa k gen paske moun sa k mouri a m pa ka konprann plen grennen mouri pou yon lòt moun mouri. Èske w te gentan fè foto a? Wi, men e pa sa nou te voye m al regle. Sa k pase? Kot telefòn nan? Kounya Black Satan pran telefòn Wè la! Tonnè kraze m wè Black Satan gen pou l fout mouri. E m ap tiye a Black Satan. E lefètke nou rankontre ansanm avèk Black Satan, pa griyen ansanm avè l, pa poze l kesyon, fout l yon bal. Bon l te la m pa t fizye tenten an. E ou k pa bay lòd pou fizye tenten an la wi. Wè kounya, Lòbèy la m te pèdi sipoze foto a. mouri la. M pèdi foto a. Men, men, men ban m di w yon bagay. Kòman w wè l menm? Ah, misye ap defòme menn. Kè. Ou kwè e pa tranble w ap tranble la? Ban m di w. Sa w di w kwè e sa? Kòman e pa sa li ye a? Si telefòn nan te la, m t ap montre nou prèv la. Piga e sezisman t fè w ap di sa la. Tande. Pou, e pa sa m te voye m regle? Ban m di w. Kiyès ankò w wè k nan baz la? M pa t swiv sa non. Paske lòt moun yo te dèyè nèt. Mwen, mwen aji vit la k panse l yon bagay pou mwen wi. E sèl aji vit la wi. Aprè sa mwen depi m gen kontwòl aji vit la mwen men antre m ap antre nan baz la wi. Ou ta rete tann nan foto sa.